guys. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan konn kiyès ki nan kay la. Adeline Paul. Ok. Jodi an m vin nan tounaj Effet de l'amour. Donk, m pa wè sou kiyès pou m fè yon prank ke se sou Bob, Bob Dou. Nèg nou renmen anpil la. Men, ou konnen Bob Dou se yon moun ki yon ti jan serye anpil. Ou wè tout sa w ap di l, non, li serye, li alafwa serye e dèfwa l renmen fè blag tou. Tout sa w ap di l, li gen dwa ap pase w nan tenten an aprè. Depi l wè w pou serye, li vin serye tou. M pral fè yon prank sou la, yon gwo bout tonton prank. Yo dèyè a la ap met rad. Kounya m pral di Bob konsa ke, li di youn nan ti mesye tounaj yo ke l kouche m. Ou konnen m legliz tou, m son moun legliz. Donk, si Bob di yon gwo son bagay konsa sou mwen, fòk m ta poze l kesyon. Kounya m pral fè ti tèt prank lan sou li. Kounya, bon m pa konnen si m ap reyisi tou non an menm tan. M gen dwa fè l m pa reyisi. Sa pral depan. Donk, ok, ann ale m pral rele Bob. M pral rele Bob guys. Wi, an menm tan, yon mesaj, yon prank planifye l ye. Donk, m planifye l avèk youn nan ti mesye yo pou m fè l sou Bob. Li voye yon mesaj ban mwen e kote Bob di l li kouche m. Si n ta tande yon ti bri, nou pa bezwen enkyete nou, ou konnen. Se nan tounaj nou ye, gen lòt moun ki pa sou kou a, kèk nan sou kou a. Se Bob avèk kèk lòt moun ki pa konnen aprè sa. W ap, ok. Mwen al rele l. Bob! Ah, nou di, sa, nou resi jwenn yon 5 minit nan nou. 5 minit klè. 5 minit, sa pa plis ke 5 minit, jan m wè l ye la. 5 minit klè. Woy, pete. Nando fò fè plizyè bagay, plizyè sitè yo. Kounye a, ki jan n ap tann la? Wi, Christo. Wi, si w ap prepare w, si w ap chanje, w ap chanje toujou. Yo. M ap tann. Se pap, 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 pap. Ay, mwen, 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 fou. Bob. Ou konnen m te di w yon bagay pou di w? Ou te di m sa? Gade jan l sanble avèk. Yes. Frè, frè misye. Ah. Frè misye, frè Dilò, gran frè l. Ok, sa m pral di w la, m kwè ke lè m te vini talè ou te remake sa nan vizaj mwen. Wi. Gen wè lwen. Wi. Yon bagay ke m tande. Wi. Bon. Wi. Pale m. Gade. Ou fè m strese. M pa renmen lè fanm tande. M te vle fè l an prive. Hein? Gen twòp moun la. Ben, isi, m panse l ap pi prive, wi, non. An, vin la pito. Vin gad chita moto. Vin non. Vin isit tou, vin tou. Enben, mezanmi. Ok. On bagay m tande nan bouch. Kòman l rele ankò? Sod. On bagay Sod di. Bon, se ou menm ki pral di m si se vre ou pa. Se mantò. Paske m pa konnen jan de moun sa yo. Ki moun? Mwen menm? Posti. E tou jan. Oh, ou twò prese boo. Non cheri, se pa m ki twò. Ni mwen tou, m pa renmen tankou lè yon moun ap di m yon bagay pou l ap tourne autour du pot. Sitou lè mwen e bagay la gen lè serye. Menm jan mwen renmen plezante mwen, mwen ti jan serye. Non, sa pa vle fè sa m pral fè a. Non, m ap di w sa m ap di w la avan epi tou. m pa konn ki mesaj. Ok. Sot di m yon bagay. Bon, m pa konnen si se vre. Paske m kwè ke si w te gen yon bagay, mwen m avè w nou de adilt, pa vre? Wi, pale non, pale byen. Si w te gen yon bagay pou w te di m, m kwè ke. M pa renmen w ap di nou tout. Non, m ap di l nan sans pa m, paske se mwen menm li pase, se mwen, m pa viv li se vre, men se zòrèy mwen k tande l avan. Sto di m konsa ke, e sa se youn nan bagay tou ki fè m pa t janm antre nan pwojè moun. W ap wè se premye pwojè ou wè k sou chanèl mwen an. E tou se paske m te gentan di wi tou ki fè m vini nan tounaj sa, m pa t ap vini. W ap wè, m te tèlman bliye, se yon sèl bagay m ta pral achte pou ti sè m nan k pral lekòl lendi. Sto di m konsa ke, ok, bon m fè w tande mesaj la. Paske m pa gen kouraj pou m di sa a bouch mwen. Se mesaj lan, ok. M pa ka nan ipokrizi ansanm avè w, se youn nan rezon ki pèmèt ki pèmèt m di w sa, ok. M te panse, anfèt, ou konn wè legliz tou sa, m te pran sa pi o serye, men ou fè m desi. Desi kisa? Ou konnen moun ki vin avè w nan pwojè a, bagay sa ou vini pou kraze l on sèl kou. Kòman kraze? M te fè w konfyans men. Mwen ou pral di m? Pou m mete santiman w avan m tou, m te vrèman renmen w. M te vrèman, vrèman renmen w. Poutan, ou gache, ou gache tout bagay. M swete, m swete, m swete sa w fè avèk misye an pa twò enfliyanse pwojè a, sa vle di ou pa kraze pwojè a nan men nou, ok? Ou pa kraze pwojè a. Se de ou l ap pale. Men Bob tou di m konsa ou cho menn. Sa fè m mal baz. Ki Bob di w? Li ap fè yon moun ou renmen epi. Ah, e pa vre. Ou renmen yon moun epi yon lòt ap kanpe anfas ou ap di l monchè sa fè m mal. M swete bon fè. W ap wè, maten, ou wè la maten an m al lekòl, menm manje m pa manje. Ou wè depi maten m fin tande mesaj sa m pa ale nan kò menm. Oh. Bon bagay ki pi senp. Tout nan pwojè m nan, se bèl moman ou mete. Kraze tout sa. Mwen menm ki lè mwen respekte tout relasyon sa yo. Oh. Bonswa, bonswa. Ann fini vre epi pou n jere sa. La, sa, sa la. Sa ka tout bagay nèt. Li ka tout bagay nèt sove. Ah. Non, gon grenn bagay ou poko di m. Se depi ki mwen menm èske m janm gen jan de pawòl sa yo ansanm avè w? Wè la m gen relasyon antre fi m nan avè w, èske m janm pale bagay prive ansanm avè w? Lè w di èske w janm pale, èske mwen menm m janm gen yon konvèsasyon prive? Sa yo pral di m wi, se pa mwen k di Bob m kouche w, se ou k di Bob ou kouche m. Bob oubyen Strode m pa konnen. Wè la m tèlman pa abitye avè nou m konfonn non. Strode! Strode! Oh Strode! Hey Nando! Vini, vini, vini. Vini, vini ak Strode. La, la, bon pou nou, se bon. Vini. Pa frè mwen menm. Mwen menm e youn nan bagay ki fè m pa t janm antre nan stupid pwojè nou. Se youn nan bagay. Vini non, F la, F la, vini non. Ou mèt vini, ata. Ou mèt vini, m di ou mèt vini. Se youn nan bagay ki fè m pa t janm antre nan pwojè e tou sa w ap wè chanèl mwen te epi m pa janm travay. Ey, men Adeline, men. Team kiyès, team kiyès, ale. Team Adeline ou team Bob? Ale, team kiyès? Sa rèd, sa rèd.